Se ti etan m tonbe nan pengwen an met dlo ban m pochèt la. Ok, sa va. Wi, ou t ap pale de nèg yo, sa vle di ou gen enfòmasyon de nèg yo? Wi, bon, se sa m ap mande, paske m konn kote yo rete Pòtoprens. Menm lè gen youn, pa rapò a kote l rete Pòtoprens lan, m ka konprann lapolis gen dwa difisil pou al la, se sou zòn 400 Mawozo l rete, ki se Chwazi. Chwazi a se Chwazinò Leyonò, ki se frè avèk Frisnò sa m kenbe a. Lòt la se Osinò Leyonò l abite. L abite bò la, anfas lamarin ayisyèn, kote ki gen 2 ponp gaz la, nan wout ki nan antre 2 ponp gaz anfas lamarin nan, ou pase ou monte anlè a. Se anlè a l rete. Men m pa gen kay misye a egzakteman, men zòn sa m gen entansyon se nan ti bwa. Se yon mouvman mwen genyen, se 3 kouzen m. Donk nou gen yon ti konfli. E pa yon konfli, donk mwen gen yon tè eritay pou m ansanm avèk yo. Donk sepandan, pandan m gen tè eritay pou m ansanm avèk yo a, vin gen yon perimèt ki fèt kote lafami lan reyini, donk pou nou pataje tè la, pou m retire espas pa manman m nan. Le moman kounye a apantè a fin fè perimèt la, le moman apantè a fin fè perimèt la, donk pou l ka fè pataj tè a pou chak eritay ka gen pòsyon pa w. Kounye a m vin gen yon frè m ki tonbe ki mouri. Le moman frè m lan tonbe li mouri a, kounye a m vin pa gen chwa pase prèske tout sa mwen te genyen, li pase nan pwosedi tè la pou ke m te ka rekipere pòsyon dwa pa m. Kounye a la, m vin wè m pa gen de chwa, kòm etan done nan espas la mwen te gen yon sòl kay nan yon pati nan tè a, kounye a manman m, m vin rele manman m, m di bon, pa gen de chwa, kòm se espas ak sòl kay la ki yon ti jan pi vandab, donk m fasilite nou, menm lè m pèdi sòl kay la, pase frè m lan fòk l antere, pase jan m wè bagay la la, se nou pou fè pou n konnen pou nou antere l, ou mèt vann li. Kounye a efektivman, m al kot apantè ki te fè perimèt tè la, m di l, m gen yon frè m ki tonbe, ki mouri, kounye a misye byen pran sa lapèn tou, pase li te, chak lè l vin sou tè a, li te konn frè m lan tou. Kounye a misye, m di misye, anben bon, pa gen lechwa, n ap eseye, kòm etan done ou konnen m gen nan tè a, espas kote m gen sòl kay la, m ap gade, w ap gade pou wè sa w ka fè pou nou, pou nou vann nou sèzyèm, pou nou antere frè n nan. Ya efektivman, apantè a di, bon, a, bon m konnen manman w gen nan tè a, e m konn ki kantite nou genyen. Donk, kòm etan done ou genyen sòl kay ou a devan, kote sòl kay ou a ye a, kèlkeswa kondisyon an, se li w ap genyen. Donk, pa gen pwoblèm, moun ke y ap achte a, ou mèt mennen l ban li. Kounye a, efektivman, m pran moun k ap achte a, m mennen l ba apantè a. Apantè a tande l epi apantè a deside l al apante sèzyèm tè a ba moun nan. Lè apantè a rive espas kote kay la ye a, li wè li p ap ka fann, apantè. Si espas la se 20 mèt tè li ye, si w retire 4 mèt nan espas la pou wout, ap rete 16 mèt. 16 mèt la, li p ap ka fann pou 8 mèt, 8 mèt, pase pyès kay se prèske se 3 mèt 50, 4 mèt, pyès kay koupe. Li di de tout menm m ap retire 4 mèt pou wout, se swa mwen benefisye yon sèzyèm devan avèk sòl kay mwen kòm etan done se mwen ki deja gen sòl kay la, si gen yon lòt eritye l ap pran sèzyèm nan do l, deswit answit mwen menm m ap pran sèzyèm nan do l, jis pou nou akite avèk dosye a, epi li fasilite m vann sèzyèm tè a vrèman, moun nan achte sèzyèm tè a, li ban nou kòb la pou nou antere frè m nan. Ok, sa pase. Kounye a m fè antèman an vrèman, frè m lan antere. Le 11 avril, m gade, m wè yon ekip kouzen m rantre nan espas la, y ap brize bannann, koupe vejitab, koupe pye kokoye, lage atè, nan espas kote m vann sèzyèm nan. Kounye a, lè m parèt, m di, o, mesye, sa nou fè la a? M di, bon, nou konnen m gon frè m ki mouri, se nan pwosedi tè la li mouri. Se mwen k mennen pwosedi tè la. Donk, chans pou nou, lòt fanmi nou te anfas li a, y asepte pou yo ban nou tè a. Moun nan, li apante pa l, li retire l. Se mwen avèk nou k rete, nou konnen m ban nou sèzyèm tè pou m antere yon frè m ki mouri. Se sa nou antre anndan dosye tè a, nan tè nèg la, n ap fè l. Pou tout. Yo pran pikèt, y ap pase fisèl, trase plan kay ba yo. M tou rache pikèt ki nan do sòl kay mwen an. Se le moman m resevwa yon kout manchèt nan men yo, le 11 avril. Kounye a m resevwa yon kout manchèt nan tèt mwen. Kounye a kisa m fè? Lè m di o, m di anben pa gen, pa bay jwèt. Kounye a kisa m fè? M al kot moun ki achte tè a, m esplike l dosye a. Kounye a moun nan di bon, alò se ou ki vann tè a ban mwen, si gon konfli bagay konsa, donk ou resevwa yon kout manchèt nan men nèg yo, epi w al lajistis. W al ret manchèt la, epi aprè nou menm n a rezoud pwoblèm tè a. Kounye a efektivman m deplase m al Tòbèk. Lè m rive, jij ki tande m nan se jij Destin. Kounye a, lè m esplike l efè la, li tande m, li di, anben bon, sa se yon dosye konfli tèren, menm lè ki pa revyen de yon jij de pè. Donk, an nou regle dosye penal la, paske nou wè w resevwa kout manchèt la vrèman vre bagay. Donk, ba l yon papye pou l al lopital. Kounye a, epi li drese yon papye ban mwen, m al lopital. Men avan sa, li pran yon moun avè m, l al drese yon pwose vèbal sou tè a. Lè nou rive, nou jwenn tout nèg yo sou tè a. Yo chak kanpe ak manchèt yo. Y ap hache bannann, y ap sesi, y ap fouye, y ap fè la. Kounye a, moun nan fin pran dosye a vrèman, epi l retounen pote l ba Destin. Lè Destin rive, kounye a li ban m yon papye, li di m konsa al lopital. Lè m al lopital, m al lan lopital, yon lopital ki gen anba Tòbèk. Kounye a, yo fin ban m swen nòmal, kounye a epi yo tou, misye te ban m yon papye pou m ba responsab lopital la, yo ban m yon sètifika medikal. Lè yo ban m sètifika medikal la, mwen retounen pote l bay jij la, epi jij la gade l, li pran l, li kenbe l, li di m konsa, donk l ap ban m yon manda damne pou m al nan komisarya Tòbèk pou m fè demach pou m arete nèg yo pou m mennen ba li. Kounye a efektivman, li drese papye a ban mwen, m al nan komisarya Tòbèk la. Lè m rive Tòbèk, responsab komisarya a gade manda a nan men m lan, epi yo pran l, yo anrejistre l nan kaye komisarya a. Kounye a yo di m donk, eseye soryante nèg yo, paske yo pa vle pou yo monte anlè a pou yo fè wout anven, eseye soryante nèg yo, yo ban m yon nimewo telefòn, yo di m nenpòt ki lè m wè nèg yo sou tèren an, men fòk yo gen yon jij ki akonpaye yo pou yo monte sou tèren an, paske yo p ap monte sou tèren an konsa. Epi konsa vrèman vre, m avèk manda a nan men m, m pran kontak avèk jij la, le moman m wè nèg yo sou tèren an pou m rele komisarya akonpaye avèk jij la pou yo vin fè arestasyon an sou tèren an. Kounye a papye a nan men m, m ap bay kontwòl, men konsa yo menm tou, yo mete antèn sou mwen, nenpòt kèl moman yo wè machin lapolis tou, pou yo wete kò yo. Bon, m pa ka di si se sa ki deranje yo, sa pase le 11 avril, epi mwen menm, swit mwen m konnen dosye m lajistis, m ap regle dosye lajistis mwen, men chak yo kanpe bò lari a, yo chak ak yon manchèt nan men yo. Solèy kouche, yo chak bò lari a ak yon manchèt nan men yo. Men tout sa mwen menm, m pote yon ti neglijans, m konnen se presyon nèg yo ap ban mwen. Mwen menm m ap regle afè travay pa m. Bon, premye me, kounye a, pandan m ap dòmi, manman m di, A w lè pa w leve maten an w pa al travay bagay, kòm m konnen w konn leve bonè. M di, a, m santi m yon ti jan fatige, bagay, men tout sa se sentòm nan k ap bat mwen. Kounye a, m annik leve vrèman vre, m lave vizaj mwen, epi m mete rad travay mwen sou mwen, mwen pran lari, m travèse lari a, m tonbe nan yon lakou, ki se lakou a se kawon kouzin mwen tou, se menm nan menm espas la tou, ki gen yon ti rak. Le moman m pral pase nan ti rak la, m santi gen yon bezwen ki kenbe m. Kisa m fè? M travèse nan yon lòt espas, m al fè bezwen an. Pandan m nan espas la, m chita, lè m gade m wè 3 nèg yo pase nan ti rak la, epi yo travèse, yo pral nan espas kote y al monte sou sòl kay mwen an. Men m konn se la yo prale, pou otan se yon kontak yo genyen sou lari a ki di yo menm apèn desann, Nèg yo menm ap fè lè nan zòn nan pou yo te Pandan y ap fè lè nan zòn nan, e nan ti wout la m konn pase a pou y al rankontre avè m, men chans mwen k sove m se twalèt la. Epi m gade m wè yo pase yo fè sou lari a. Men a tout sa, m pa gon lide m ki di m tounen pa desann nan espas kote m pral travay la. Kounye a menm pa m pa kontinye nan ti wout la tou non m bat tout vetivè a yo. M al soti nan bout anba, m al tonbe nan espas kote m pral travay la. Le moman m tonbe nan espas la, m ap travay, m fin vizite jaden m, bagay sa yo. Kounye a, m gen yon vetivè m t ap ranmase, m chita, m ap ranmase vetivè a. Se le moman m ap chita, m ap ranmase vetivè a, m santi m gen yon kabrit ki mare nan do m lan, ki se kabrit mwen nan espas la. Kabrit la fè yon elan sou kòd la. Men m di, a, m pa okipe kabrit la paske m konnen se yon bèt. Nenpòt bagay ka fè l pantan. Pou otan, se moun yo k ap mache do ba ki gentan antre nan espas la dèyè do m nan vetivè a, y al pantan sou kabrit la, kabrit la pantan sou kòd la. Sa k pral vin fè m konnen se yo menm, se le moman tan m chita atè a konsa, m ap bat vetivè, m ap ranmase vetivè voye dèyè do, epi m santi m resevwa yon kout manchèt dèyè do. Pandan m resevwa kout manchèt la dèyè do, lè m leve tèt mwen, kiyès mwen wè ki ban m kout manchèt la, se youn nan kouzen m yo. A, misye ap voye manchèt sou do m. Le moman m wè misye ap voye manchèt sou do m, li pa ban m tan, kounye a m al pou m kouri. Le moman m al pou m kouri a, kounye a m gade m wè lòt de frè yo te la, yo di m, kanpe la kote w prale? Espas kote pou m pase pou m ta sòti nan espas kote y ap voye manchèt sou mwen an, lòt frè yo bare m, kounye a gon pengwen, fò m travèse pengwen an, tout m pye atè m met pye m nan pengwen an pou m travèse l, m tonbe nan pengwen an. Nèg yo ap voye kout manchèt sou do m. Mwen travèse pengwen an. Nèg yo travèse dèyè m. Kounye a chans pou mwen, m gon lakou ki se vwazinay espas kote m ap travay la. Lè m antre nan lakou a, yo konnen lakou a gen moun epi yo pa kontinye antre dèyè m. Kounye a, lè m parèt nan kay la, m al pou m antre nan kay la, kounye a, gen yon seri de ti medam ki se pitit mèt lakou a. Bon, m pa inyore, m pa ka di se yon konminezon tou, paske se jèn yo ye, yo ka wè m nan eta m ye a, paske yo gade yo wè m benyen san, mwen pa gen ponyèt, ponyèt mwen koupe, ponyèt sa a li separe an de, timoun yo ka yon ti jan pè, yo rale pòt la, yo fèmen l. Kounye a m vin wè pa gen chwa, m kouri m pran lari. Le moman, chans pou mwen, depi nan antre m nan lakou a nèg yo pa kontinye dèyè m, yo tounen lè m rive nan lari a epi m tonbe atè a. Bon, se moun ki te tande anmwe a vin kòmanse reyini bagay. Kounye a epi yo fè demach yo mennen m lopital ki ka pèmèt jodi a m ka di Bondye mèsi aprè moun ki te mennen m lopital yo ke m gen lavi. Men w di nèg sa yo kouzen w yo ye? E kouzen m yo ye. Yo se pitit sè manman m. Sè manman w. Men se moun ou abitye avèk yo ye? Bon, m abitye avè yo men nèg yo fè yon karyè tan Pòtoprens e kote w wè m ap di w sa se Pòtoprens y ap viv tou, se vini yo vini yo vin fè operasyon an epi aprè yo pou yo retounen. Vle di m jan jan men w ye la do w menm jan tou? Wi do m menm jan. Do m menm jan ak kout manchèt. E m ka retire rad mwen si w vle m pwouve w sa. Non jan mwen ye la m pa mouvman èske w ka. Nèg yo ap retire rad la pou mwen. Vin retire rad la pou mwen ban m montre misye. Kounye a mwen menm kisa m ap mande a nenpòt moun kòm etan done m gen youn nan nèg yo. Nèg yo di y al Pòtoprens depi nan yè pou otan manti yo fè anbiskad yo. Yo pa al Pòtoprens vre. E si m pa t kenbe youn ladan, moun nan zòn nan t ap banalize paske yo t ap di nèg yo al Pòtoprens se mansonj m ap fè sou yo. Se chans mwen m kenbe youn. M mèt retire rad la pou m ka montre. Atansyon non. Pa bezwen retire l nèt, ou mèt vire l. Vire. Vire do a nou. Ou mèt vire do a, vire do. Ok. Se ti etan m tonbe nan pengwen an nèg yo ban m kout manchèt la. Ok, sa va. Wi, ou t ap pale de nèg yo, sa vle di ou gen enfòmasyon de nèg yo? Wi, bon, sa m ap mande paske m konn kote yo rete Pòtoprens. Menm lè gen youn, pa rapò a kote l rete Pòtoprens lan, m ka konprann lapolis gen dwa difisil pou al la, se sou zòn 400 Mawozo l rete ki se Chwazi. Chwazi a se Chwazinò Leyonò, ki se frè avèk Frisnò sa m kenbe a. Lòt la se Osinò Leyonò l abite. L abite bò la, anfas lamarin ayisyèn, kote ki gen 2 ponp gaz la. Nan wout ki nan antre 2 ponp gaz anfas la marin nan, ou pase ou monte anlè a. Se anlè a l rete. Men m pa gen kay misye a egzakteman, men zòn sa m gen entansyon se nan ti bwa l mennen w. Men gen moun ki konnen l. Se la misye rete. Men m mande a kèlkeswa moun ki rekonèt Osinò Leyonò, paske pa gen lòt non, se Osinò Leyonò a m konnen. Misye trè nwa. Li pa yon gran tay tou. Li pa tèlman twò gwo, misye se bòs mason l ye. Nenpòt moun ki ta rekonèt misye, pou m pa pran misye pou m konnen yo se moun, nèg sa yo se moun li abitye hache, paske se sa li sot Pòtoprens li vin fè. Donk si ou pa ka kenbe l kòm ou pa gen dwa, ou pa gen yon prèv alamen, ou pa kenbe l an favè de li, ou ka fè lapolis konnen sa, jis pou lapolis ka rive sou yo arete misye, pou remèt misye, pou transfere misye Okay, paske misye se zak li fè, li kite epi l pati li monte Pòtoprens. Nenpòt moun ki ta rekonèt misye, si w pa ka arete l a men w, fè lapolis konnen men ki zak misye fè Pòtoprens, li sove l monte Pòtoprens, epi lapolis a fè swivi a pou yo transfere misye Okay. Men raple moun yo non w. Non pa m mwen menm, mwen rele Harold Alphonse. Ou soti nan ki zòn? M soti Dantan. Dantan se. Dantan dezyèm seksyon komin Tòbèk. Tòbèk. Ebyen se te yon plezi wi pou nou te fè entèvyou sa avèk ou. Mwen menm tou, jis se mwen pou remèsye w. Nou dakò frè m. Dakò, mèsi. Ok. Dakò.